amoureuse pa konsa. Ou menm ki santi w nan yon relasyon konsa, kòmanse fè malèt ou mete l pre. Kòmanse fè malèt ou mete l pre. Pou bay relasyon sa bèl do, bèl distans, pou sove vi w, pou retire strès nan kè w. M panse k ap mye pou ou. Relasyon amourèz pa fèt tankou krab. Se mòde lage, non, ça ne se fait pas. Se de moun ki goumen pou sove yon vi amourèz. E mesye, m ap di nou sa dabò, m ap kòmanse avèk nou dabò pou m di nou ke lè w poko prè pou jere yon fi ki renmen w, lè w poko prè pou jere yon fi, piga w fè l renmen w de tout cœur. Piga w gate l. Ou konnen ke yè swa m t ap pale de sa. De kesyon gate a. Lè w poko prè pou jere yon fi, piga w fè l renmen w e rive menm gate l. Paske ou wè fanm ki renmen w lan, fanm ki renmen w, li fin frajil tankou yon ti bebe. Lè yon fanm ki renmen w rele w nan telefòn, petèt li pa jwenn ou. Lè w tounen apèl la, ou gen yon sèl bagay pou w ta di l antanke bon flannè, prezante l eskiz ou. Sinon l kapab eklate sou ou. Lè yon fanm damou, lè yon fanm ki renmen w de tout cœur, lè fi sa ekri w a, anfèt, ban m gade ki lè li ye. A 9 è 31, ou ta dwe gentan fè l repons a 9 è 32. Ou dwe gentan fè l repons lè fanm lan renmen w de tout cœur. Lè yon fanm renmen w li ka fè jalou, menm pou pwòp sè l, menm pou pwòp kouzin li, menm pou pwòp fanmi l ke l wè alèz avè yo, vwa pou yon zanmi w. E lè yon fanm renmen w tou, olala, li pa vle w gen yon seri de zanmi. Li pral veye w tankou ajan FBI. Lè yon fanm renmen w, si w pase yon jounen w pa di l je t'aime l ap fache. Sa k fè m ap di nou mesye, klè, tande sa aswè a. Lè m fin bay tout kalite pou moutre lè yon fanm renmen w kòman l ye, lè yon fanm pa sansib pou l pa, anfèt, pa, paske, ban m kontinye pou m di nou ke fanm ki renmen w lan an jeneral otomatikman li sansib pou ou. Depi w wè l kòmanse pa sansib pou w ankò, jwe pye w, jwe pye w, jwe pye w. Pa gen rete pou w rete la boo, ou pa ka ap desann valè w nan relasyon, jwe pye w. Paske depi w wè fi renmen l sansib. Depi w wè fi renmen l pa renmen soufri. Depi w wè fi gon bagay li pwoteje l. Depi w wè fi gon bagay li pran valè l. Depi w wè fi gon bagay li ba l tan l. Depi w wè fi gon bagay li ba l afeksyon. Depi w wè fi gon bagay li konn kòman pou l jere l. Depi w wè l kòmanse neglije l, brother, plas ou pa la. Si w konprann w a konprann. Si w konprann jan l ap reyaji w a konprann. Plas ou pa la nan relasyon sa. Plas ou pa la. Paske fi damou pa, anfèt lè fi renmen w dizon l pa vle soufri. Li pa soufri, fi renmen w lan pap soufri pou ou non. Li pap vle soufri. Depi w wè imedyatman l kòmanse rete, li kòmanse penyen lage tankou krab, pa okipe w. Pa okipe w. Si w vle konprann, w a konprann. Paske nou gwo timoun. Paske lè yon fanm renmen w, lè yon fanm renmen w de tout cœur, li prè pou li prè, li prè, li prè pou l fè love avè w. Chak lè w pran sa, chak lè w vle sa. E chak lè w pa vle ou menm se feblès li. Se feblès li ki ogmante plis. Anfèt, se soufrans li dizon ki ogmante plis nan feblès li yo. Lè fanm renmen w, li p ap anvi pase yon ti segond san l pa tande w, san l pa pran nouvèl ou. M pa bezwen di w. M pa bezwen di w, se youn nan kalite ki fanm ki renmen w lan genyen. Lè yon fanm renmen w, li p ap anvi pase yon segond san l pa pran nouvèl ou, san l pa konn kòman w ye. Depi w kòmanse pa jwenn sa ankò brother, w a konprann. W a konprann kote w ye. Relasyon rigadan sa yo, w a konprann kote w ye. E lè yon fanm renmen w tou, lè l bò kote w, li pa pran yon segond pou l pa fè ti mòde w, ti bo w, ti zongle w. Olala. Ou ka pa li mesaj tout moun. Men lè yon fanm damou, lè yon fanm renmen w dizon. Ou fò oblije li mesaj pa l. Lè yon fanm renmen w, li p ap anvi pataje pèsonn avè w. Li p ap anvi pataje w ak pèsonn. Paske lè fanm lan renmen w, li renmen w de tout cœur. E lè yon fanm renmen w, li ka menm joure tout moun. Jis pou l kapab genyen w, pou l kapab gen premyè plas lan. Joure tout moun ki ta vle abòde w. L ap fè tout sa jis pou l kapab konsève premyè plas li nan relasyon amourèz la. E lè yon fanm renmen w tou, li kriye pou nenpòt ti bagay ou fè l ki mal. Li pa anvi pa sansib pou ou ankò brother. Ou ka konprann. Ou ka konprann. Ase souvan gen dwa pa gen lòt moun nan vi l wi. Men l konn fasil sa tou. Konsa tou. Li gen dwa pou kont li. Konsa gen dwa se yon lòt moun. Men konsa tou l pou kò l. Epi ou menm just konprann jan pou jere vi w. Paske ou wè lè yon fanm renmen w, li p ap pè fè nenpòt sakrifis pou ou. Pran baton, pran jouman. Oh là là, li ka menm prè pou l vole nan fenèt pou l vin jwenn ou lakay ou. Paske lè yon fanm renmen w, l ap anvi wè w chak jou. E si w pa pre l, l ap mande w de foto pou satisfè l. Lè fanm renmen w se yon lòt bagay. Lè fanm renmen w se yon bon bagay. Lè fanm renmen w sa bèl. Lè fanm renmen w mesye l ka menm poze w yon kesyon. Epi menm li menm pral ri repons ke w pral voye ba l la paske l konnen l deja. L ap ri repons lan, l ap ri kesyon l poze w la wi. E fanm renmen w lan li dèfwa tou fache san sezon. Oh là là. Youn nan kalite fanm renmen w, anfèt, fanm ki renmen w lan gen ankò, li toujou doute de ou. E li toujou tou prè pou l padone. Depi yon fi pa prè pou l padone, ay fout. Yon fi pa prè pou l pale avè w, pou l di w ki pwoblèm ki genyen, men sa gen, men sa gen, konprann kote w ye. Ògèy. Ògèy nan relasyon se youn bagay k ap kraze relasyon. Lè moun nan pa prè pou l di w, oh, men sa gen, men sa gen, men sa gen. Viv a ògèy, se pi gwo pwoblèm relasyon amourèz te ka gen. M jwenn anpil relasyon ki kraze konsa. M konnen pa mal de relasyon amourèz ki kraze konsa. Kote ki gen ògèy, yon moun ap viv a yon bagay anndan l ki fè l mal, olye ke l di moun nan, li prefere viv avè l, li kenbe l, li kenbe l anndan l. E ke sa mennen separasyon. Se lè w jwenn yon jan de fi konsa, pa bay tèt ou pwoblèm ou menm. Pa bay tèt ou pwoblèm ou menm. Sa pa sot lan ou menm. Sa pa sot lan ou menm. Sa sot lan li menm. Menm lanati p ap gen pwoblèm avè w si w kite fi sa. Li pa ka fouti di w mechan ke w pa t renmen l vre. Paske se li k met tèt li nan sa l ye an. Se pa ou menm, ou pa responsab. Ou pa responsab. Paske ou wè lè fanm renmen w, li fache dèfwa menm pou yon bebe ke w pa voye ba li wi. Vwa pou moun nan ka chwazi pa ekri w oubyen pa rele w. Hey, n ap konprann. E youn nan bagay tou lè fanm renmen w, li p ap janm, li p ap janm twonpe w tou. Lè yon fanm renmen w, li p ap janm twonpe w. Petèt ki parèt difisil de nos jours. Lè yon fanm renmen w, l ap prè pou l abandone tout defo pou ou. E lè yon fanm renmen w tou, li ka dechire lòt moun pou ou. L ap toujou vle pou l tande vwa w. Prepare l pou l kapab wè w. Oh là là, li p ap dakò pou l manke vwa w lè fanm lan renmen w. Waw. E lè yon fanm renmen w mesye, fanm nan sansib pou ou, l ap toumante lè l pa tande w, l ap boulvèse lè l pa wè w, l ap twomatize tèt li lè l pa gen nouvèl ou. El ka menm anvi pann tèt li si w ta menm kite l san rezon san l pa fè w anyen. Sa mesye m ap ban n reyalite fi. E se nou, se mwen k pou di nou lè yon fanm renmen w nan ki nivo l ye. Petèt nou gendwa pa konn nivo sa. Fanm ki renmen w lan ka anvi touye w lè l gade w k ap pase nan bra yon lòt fi. Fanm ki renmen w lan fòl. Menm lè w kite l, menm lè w kite l san rezon, li p ap janm bliye. Li p ap janm bliye mechanste sa w konn fè l la. Aprann jere yon fanm ki renmen w. Ann pa kite yon fanm ki renmen w regrèt ke l te renmen w. Tolere yon fanm ki renmen w. Padone l. Pa itilize feblès li pou fè l soufri. Lè yon fanm renmen w, li mande anpil bagay. Se jis lanmou, afeksyon, tan, karès, respè, valè. E respè avèk chak gason ki p ap kite yon fanm ki renmen yo regrèt ke l te renmen l. Respè avèk tout gason ki p ap kite yon fanm ki te renmen l regrèt lefèt ke l te chwazi louvri kè l ba li. E m konnen gen de flannè, gen de djètlemenn k ap koute Décollage Nocturne ki p ap janm, o gran e o gran jamè, kite yon fi regrèt lefèt ke l te aksèpte louvri kè l ba li. M konnen nèg sa yo la. Mwen konnen gen de nèg sa la, gen de nèg sa yo ki ekselan nan sa. M ap ban nou kalite lè fi renmen w. Enben, lè w kòmanse pa wè yo ankò, pou w konprann kote w gad. Pour toutes ces raisons, je t'aime, je t'aime, pour toutes ces raisons, je t'aime.